Gen yon bagay pastè yo oubyen moun k ap dirije legliz yo renmen met nan tèt ou, nan tèt nou, ki se fè nou kwè nan povrete. Fè n kwè povrete se fyète. Depi w pòv, depi w ap mal viv, w ap mal pase, w ap eritye wayòm syèl. Jan de bagay sa yo moun sa yo ap di nou an, se yon fason pou antere nou, antere nou nèt nan povrete a, pou nou pa janm ka sòti tèt nou. Pafwa anpil nan yo k ap motive nou pou nou rete pòv tout tan nan lavi nou, epi yo menm yo konn ap goumen pou yo fè gwo siksè. Se pa di m ap di yon moun pa sèvi Bondye. Sèvi Bondye. Men kesyon de pastè oubyen moun legliz k ap vin fè w kwè nan povrete a, retire bagay sa nan panse w, retire l nan mind ou. Fè bagay yo yon lòt jan. Pa fè sa k mal sèlman, men travay pozitivman pou jwenn siksè. Goumen chak jou pou w mete w lwen de povrete. Menm jan m ap goumen, w ap goumen, l ap goumen, y ap goumen, nou tout dwe goumen pou n soti nan povrete. Povrete pa yon bon bagay. Wi, li nan lavi a. Povrete nan lavi a, men l pa yon bon bagay. Sa vle di tout moun dwe goumen pou soti nan povrete. Depi moun legliz la fè w kwè ke povrete se yon bon bagay, se yon fyète, rale kò w sou moun sa, kanpe lwen l. Ou nan yon legliz, legliz la preche w povrete kòm bon bagay, pa mache la ankò. Yo pa renmen w. Dakò? Povrete pa yon bon bagay. Lè w di povrete, ou wè moun ki pa ka manje. Ou wè moun ki malad ki pa ka al lopital. Ou wè moun yo voye pitit li tounen lekòl, li pa ka voye timoun nan tounen lekòl la ankò. Yo voye l tounen vin lakay pou lajan lekòl. Li pa gen lajan pou l peye lekòl la pou timoun sa retounen lekòl. Gen timoun nan ka fè 2 mwa, 3 mwa chita pou kòb lekòl. Gen timoun ki konn pèdi rès ane a menm kòb lekòl. E gen timoun tou ki tou pa al lekòl ankò menm nan lavi l ankò. Kisa ki koz povrete? Ou gon maladi, lopital ka trete l, lopital ka geri w. Men piske w pa gen kòb pou al lopital, ou ret soufri avè l jiskaske maladi sa vin genyen w, li tiye w. Pandansetan li gen tretman. Poukisa w pa t ka jwenn tretman? Ou pa gen lajan. Sa k fè w pa gen lajan? Ou nan povrete. Kounye a yon moun legliz vini l ap fè w fier d'être pauvre. Pa okipe moun k ap vin fè w fyè nan povrete. Goumen, batay pou soti tèt ou nan povrete. Pa fè bagay ki mal sèlman. Pa fè bagay ki mal pou w ka jwenn siksè non. Men travay de fason pozitif. Travay de fason pozitif pou w reyisi. Menm jan m ap goumen pou sa, al goumen pou sa, l ap goumen pou sa, y ap goumen pou sa, nou tout ap goumen pou sa. An nou tout travay, an nou tout goumen pou nou soti nan povrete. Povrete pa bon bagay. Povrete pa bèl bagay. Lè w di povrete, ou jwenn tout bagay ki mal, ou jwenn imilyasyon, pwoblèm, doulè, soufrans. Pwoblèm yo pa janm gen solisyon. Poukisa w ap benyen nan povrete? Goumen pou n soti nan povrete an se trè enpòtan. Kèlkeswa legliz, kèlkeswa pastè, kèlkeswa moun legliz ou wè k ap pale avè w, k ap konseye w pou w rete nan povrete paske yo fè sa legliz. Yo fè w fyè dèke w pòv. Lè konsa yo konseye w plonje tèt ou, anglouti tèt ou pi plis toujou nan povrete. Paske yo ba w pawòl ki pou fè w fier d'être pauvre, ki pa nòmal. Pandansetan moun nan konn ap dirije legliz lan, l ap ba w konsèy pou l apovri w, epi li menm l ap travay pou l fè siksè. E sa k fè w konn wè nèg lan pastè, li te sou de pye l. E gade w gade w wè li gen machin, li gen bèl kay, li gen antrepriz, li gen tout bagay. Epi li menm l ap fè w fier d'être pauvre. Ann sòti nan povrete. Ann travay ansanm pou n sòti nan povrete. Se te yon konsèy. Bye!